gouvènman an. Moun ki pi piti yo, sa ki pi fèb yo, ebyen, se moun sa yo ke gouvènman Martelly-Lamothe la deside pran an chaj. Se moun sa yo ke l deside ede avan. E se moun sa yo tou ki merite pou nou kapab jete on koudèy sou yo, paske se yo menm ki pa gen mwayen pou yo kapab fè fas a lavi a. Se konsa ke genyen yon biwo ki okipe l de moun andikape yo, yon sekreteri deta a landikape. Ebyen, sekreteri deta a landikape sa a genyen alatèt li mesye Gérald Oriol ki se sekretè deta a moun ki andikape yo, sa vle di moun ki pa genyen mwayen fasil pou yo bouje, de moun ki pa genyen mwayen fasil tou pou yo panse. Men moun sa yo, ebyen, yo gen plas yo andedan gouvènman an. Premye minis lan, chèf gouvènman an, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, ebyen li vin fè yon kout pye nan fowòm sa pou l kapab asire tout moun andikape yo ke gouvènman n nan ap travay pou mete an plas yon politik piblik denklizyon sosyal, yon politik ki pral pèmèt ke moun andikape yo jwenn mwayen pou yo fonksyone andedan sosyete a. Se ki vle di kisa? Ke moun andikape a jwenn mwayen pou l jwenn bon jan edikasyon, ke moun andikape yo jwenn mwayen tou pou yo kapab travay, pou yo kapab okipe tèt yo e ke moun andikape yo benefisye, patisipe nan aksyon sosyal ki ap fèt pou kapab devlope peyi a. La lutte contre la pauvreté extrême n'est pas un slogan de campagne. C'est un combat. C'est un combat que l'administration Martelly-Lamothe mène toutes les heures et tous les jours. Nous avons mis l'inclusion sociale comme une priorité de ce gouvernement. À commencer par la loi sur l'intégration des personnes handicapées ratifiée en mars dernier et qui reconnaît les pleins droits aux citoyens frappés d'un handicap, ainsi que des quotas pour l'accès au travail dans la fonction publique qui est similaire à la loi américaine dite d'affirmative action. Ce gouvernement a, dès le premier jour, fait ses preuves dans le domaine de l'inclusion sociale, en nommant des femmes à plus de 40 % des postes du cabinet pour la première fois de l'histoire de ce pays. Donc je félicite toutes les femmes présentes dans le gouvernement Martelly-Lamothe. Félicitations. Ce gouvernement est aussi le premier à véritablement s'attaquer au problème de l'extrême pauvreté en Haïti. En effet, plus de 70 % de nos concitoyens et concitoyennes vivent avec moins qu'un dollar par jour. Ceci, nous travaillons d'arrache-pied pour réduire le taux de pauvreté extrême en Haïti par le biais d'un programme de protection sociale qui inclut plusieurs autres programmes, plusieurs sous-programmes tels que Ti Manman Chéri, programme de panier de solidarité qui sortira à la fin du mois d'octobre, programme de cantine mobile qui pourra donner à manger à plus de 50 000 personnes par jour, programme Aba Grangou, programme de bon d'urgence pour nos concitoyens et concitoyennes frappés par les catastrophes naturelles. Nous travaillons d'arrache-pied pour retirer nos concitoyens et concitoyennes de cette misère, de cette pauvreté extrême. Ce gouvernement s'engage déjà à mettre en place une politique d'incorporer 2 % des fonctionnaires publics frappés d'un handicap. Nous nous engageons, encore une fois, à ce que les programmes de protection sociale du gouvernement, Ti Manman Chéri, les bons d'urgence, panier de solidarité, Aba Grangou, puissent bénéficier à des familles d'exclusion sociale pour quelque handicap que ce soit. Et nous nous engageons à respecter les codes en vigueur pour faciliter l'accès des institutions publiques aux personnes handicapées dans la construction de tout nouveau bâtiment public. J'invite tous les ministères, tous les secrétaires d'État à en faire autant. Notre équipe gouvernementale démontrera par son assiduité, sa détermination et la noblesse des causes qu'elle défend que le progrès social est bien possible en Haïti. Le progrès social est bien possible en Haïti. Je dirais même indissociable de la croissance économique. Tous ensemble pour une nation en mouvement, car notre Haïti le mérite bien. Vive Haïti! Premye minis Lamothe sot asire tout pèsòn andikape, sitou sekretè deta a ki li menm alatèt de òganis piblik ki nòmalman dwe pote sekou a pèsòn andikape yo. Li sot asire yo ke gouvènman Martelly-Lamothe la ap fè tout sa k posib, ap mete tout jefò li pou li kapab amelyore kondisyon lavi moun andikape yo. Ide an se vrèman pou sansiblize desidè piblik yo, aktè piblik yo sou pwoblematik andikap la. E an menm tan tou pou enfòme yo sou prerogativ lwa sou entegrasyon moun andikape. Nou konnen ke prezidan Martelly pwomilge le 21 me 2012. Lwa sa a fè Leta ayisyen, sosyete a an jeneral, anpil obligasyon, ke se swa o nivo de aksesibilite, o nivo de ledikasyon, o nivo de sante, elatriye. Donk li enpòtan pou aktè yo okouran de lwa sa, pou yo menm yo pran dispozisyon pou yo respekte yo. Paske pwoblematik andikap la, se yon bagay ki transvèsal. E si pou moun andikape kapab entegre de manyè efektiv dan sosyete a, fòk tout sektè konsène yo pran responsabilite yo. Fòk tout sektè konsène yo pran dispozisyon pou yo devlope de politik entèn sou kesyon andikap la pou fasilite entegrasyon moun andikape. Pran Meksiko. Si w pran pa egzanp ministè edikasyon nasyonal, li gen yon wòl enpòtan nan lit pou entegrasyon moun andikape. Paske entegrasyon eskolè, edikasyon espesyal, se de bagay ki primòdyal pou moun andikape. Donk, li enpòtan ke ministè lan devlope politik sa yo. Si w pran, m ta di w, travo piblik. Nou konnen nou nan yon peryòd de rekonstriksyon nasyonal. Gen anpil batiman k ap rekonstwi. Gen anpil wout ki pral fèt. Donk, li enpòtan ke ministè lan kapab yon politik sou laksesibilite pou fasilite aksè a moun, dizon, ki sou chèz woulant, a moun ki gen mobilite redwit, pou yo menm kapab vakye avèk aktivite yo, menm jan ak tout sitwayen. Paske an reyalite, andikap la, se pa yon pwoblèm medikal. Vre andikap la, se yon pwoblèm sosyal. Donk, si nou menm, anndan sosyete a, pran an kont bezwen moun andikape, adapte anviwònman an, enben se yon moun, se de moun k ap kapab degaje yo nòmalman, k ap kapab kontribye a devlopman peyi a e k ap itil a fanmi yo, a zanmi yo, san pwoblèm. Moun ki andikape se zafè tout moun andedan peyi Dayiti. Men se sitou zafè sosyal. Sa vle di ke, menm jan sekretè deta a sot di l talè a, se pa yon pwoblèm medikal oubyen yon pwoblèm de sante. Se sitou nan sosyal la li ye. Sa vle di ke sa se nan rapò moun ak moun. Kòman yo trete yo? Kijan yo konsidere yo? Jounen jodi a, fowòm sa k sot fèt lan la a, sou enklizyon andikape yo andedan edifis piblik yo, andedan sosyete a, ebyen, fowòm sa a gen yon karaktè sosyal. Poukisa? Paske li mande pou ke tout ministè yo e direksyon jeneral yo entegre lan mitan yo yon sèten nonm dendikape. Dezyèmman, li mande tou, jan nou t ap di l avan an, ke batiman piblik yo fèt yon lòt jan pou pèmèt ke andikape yo gen aksè. Men, djòb sa a, li dwe fèt sou gwo lobedyans ministè afè sosyal. Mwen menm mwen panse ke se pi bèl fowòm ki te fèt pandan ane an, paske kankou m di a, andikape vrèman, nou menm nan tan lontan, nou pa t konn pran swen de andikape pa nou yo. Nan fanmi ayisyèn yo, toujou konn gen de andikape, yo pran yo, yo sere yo nan kay, yo pa menm kite yo sòti. Donk kounye a nou menm kisa n ap fè? N ap pèmèt andikape yo pou yo gen yon vi nòmal tankou vi pa nou an. E fò w konnen tou ke aprè seyism 12 janvye an, te gen anpil moun ki te vin andikape. Donk, kisa ke n ap eseye fè nan ministè afè sosyal la? N ap ranfòse bureau du secrétaire d'État aux handicapés e n ap bay tout andikape chans yo pou yo kapab viv tankou ou menm, tankou mwen menm. Donk, se pou sa ke lè w rive nan ministè afè sosyal la, w ap wè gen yon pakèt andikape. Men, des handicapés ki tèlman aktif, kòmsi yo mache ak beki yo, yo mache pli vit pase w. E se youn k ap ouvri baryè a. Donk, gen twa lòt avè l. Donk, m pa bezwen di w chak jou pou l pouse baryè a, ouvri baryè a, pou l fè moun yo rantre, repase, paske li menm se sa l renmen. Donk, sa vle di ke moun nan vin gen yon vi aktiv. E andikape yo, nou kapab di ke yo tèlman gen bèl travay ke y ap fè, paske yo menm, lè y ap travay, yo konsantre sou travay pa yo a. Tandiske nou menm, nou gen 25 lòt bagay n ap okipe. Tandiske yon andikape ki jwenn yon travay, se kòmsi ke se yon vi ke w ofri l. Paske lè sa a, pandan tout lajounen, li chita, l ap reflechi. Ki sa l pral fè, l ap reflechi ki pwoblèm, ki solisyon. Tandiske nou menm nou kapab di, a, ann kouri bò isit, ann kouri bò lòt bò, tandis lefèt ke yo gen des mobilités réduites, yo vin pli reflechi e yo pli pèfòman ke plizyè dantre nou. Ministè afè sosyal ap fè vrèman jan yo rele le porte-à-porte ak tout lèzòt ministè yo k ap konstwi pou yo kapab mete ranp yo dan lekòl yo vrèman pou nou kapab fè ke tout andikape kapab al lekòl pou yo kapab gen aksè. Nou konnen ke sa un peu difisil paske pou jan ke kay yo te konstwi lontan, men lefèt ke nou pèdi anpil kay deja, se yon posibilite ki ofri pou andikape yo paske tout kay k ap refè yo, n egzije ke kay ki refè yo, li yo kapab gen ranp la pou andikape yo. Donk sa vle di ke sa ap pran du tan, men lefèt ke jodi a nou te reyisi reyini tout gwo pèsonalite sa a, ke prezidan Joseph Michel Martelly te vini, ke premye minis Laurent Lamothe te vini, e ke tout minis yo te la, sekretè deta yo, direktè la, donk sa vle di ke se yon mesaj ki pase au plus haut niveau. Donk sa vle di ke tout moun konsène, paske m pa di ke se pa mechanste ke moun kapab bliye andikape yo, men gen de fwa ke moun yo tèlman nan aktivite monte desann, ke yo pa menm sonje ke vrèman kijan vi yon andikape te ye. Donk jodi an, se te yon jounen espesyal, kote ke chak moun ki te nan sal la pran 6 è de tan pou li reflechi kijan ke l ka amelyore vi andikape k ap viv bò kote li a. Andikap yo a, se pa la fin de la vie, okontrè, andikap yo a, se pou ouvri pòt ba yo, ke nou menm n ap travay nan gouvènman an, pou nou fè ke yo tout, ke yo kapab vrèman enkli nan gouvènman an. E nou konnen ke andikape yo trè souvan gen de talan. Gen de fwa yo konn dekouraje, yo di sa sa sèvi ke yo gen talan an, paske yo pa janm rive pou yo egzèse talan an. Nou di yo an avan, paske nou menm, n ap chita bò kot gouvènman, bò kot minis yo, bò kot enstitisyon piblik yo, pou n di ke nan chak enstitisyon piblik, se pou tout minis, tout direktè jeneral pran on sèten nonb dandikape pou yo bay tout moun chans yo. Le fait d'être handicapé, le fait ke w manke on bra, ou manke on pye, oubyen ou nan on chèz woulant, sa pa vle di lavi w fini pou sa. Genyen des moyens ki pou pèmèt ke w viv, des moyens ki pou pèmèt ke ou travay. Menm jan minis lan sot di l lan la a, ebyen, moun andikape a genyen mwayen, si sosyete a mete estrikti sa yo an plas, ebyen, genyen mwayen pou ke moun sa yo kapab jwi de vi yo nòmalman tankou nenpòt ki moun. Gouvènman Martelly-Lamothe la, kankou nou konnen l, deviz li se pran an kont moun ki pi piti yo. Menm jan ke gouvènman an ap travay pou kapab bay moun ki pi piti yo, moun ki pa ka manje yo, moun ki pa gen mwayen pou yo viv yo, mwayen pou yo viv nan diferan tip de pwogram sosyo, tankou Ti Manman Cheri e plizyè lòt. Menm jan an tou, gouvènman an, l ap travay di pou pèmèt ke moun ki pa kapab deplase trè fasilman yo, moun ki pa genyen posibilite fasilman, fizikman, swa paske se yon kesyon de maladi, ou swa paske se yon kesyon de aksidan, pou pèmèt ke moun sa yo, andedan sosyete a, kapab evolye tankou tout moun. Se sa ki fè ke ou gen yon peyi, se sa ki fè ke ou gen yon pèp ki gen tout dignite l san eksklizyon. Régis Daniel se reyalizatè nou, se te Jounen Gouvènman.